Shit man, depi maten m ap tann manzè la men m pa janm ka wè manzè man. E m rele l nan telefòn m pa jwenn li, m ekri li pa fè m repons man. Ah, banm tounen sonnen manzè ankò pou m wè men. Wi alo bebe. Bon m te pase w randevou men depi maten m pa janm wè w menm. Sa w fè konsa menm? W ap vini? Ebyen pa gen pwoblèm non, m la m ap tann ou ok. Ou konn kote nou te gen randevou a? Ebyen nou pa gen pwoblèm m ap tann ou. Sa l ye, bebe, kijan w ye? Sa va fèt cheri. Anfòm wi. Kòman w ye? Ok. Bon, ou mete m chita la depi maten, e nou gen randevou. Ou konnen blokis ki t ap ban nou pwoblèm. Ban m di w sa k regle menm. Anyen menm, m ap swiv a ou menm. Pran kontwòl ou menm non, ou sere anndan kay ou wi. Ou konnen m anyen m pa konn kote m soti. A pa fè sa menm, yon moun ke w renmen menm. Epi pou imajine. Wi, mwen renmen w avan, men ou konnen lè moun yo pa dakò ak pwoblèm. Byen bèl wi, m pa p ba w manti. Wi. M ap sentan renmen mennaj mwen wi. Mèsi. Mwen kontan anpil. Tout sanble a pi bèl. M swete, wè, m ap di w yon bagay, m ta swete pou w pa janm lage m. M p ap janm lage w, m p ap fè sa paske se sèl ou ki konn lage m. Ou si de sa w di a? Wi. Serye. Kòm ou di m, mwen kontan, men m konfye nan ou wi. Ok, ou mèt fè sa. Ou p ap fè m soufri? Non, jamè. Ebyen ok, mwen p ap rete non paske mwen menm m pa konn si m te soti a lòt fwa ankò. Wi cheri. Bonswa, kijan w ye? Mwen byen, anfòm, ou menm? Mwen byen, wi. Mwen wè ou menm. Mwen byen. Ki kote w soti la? Ah, m pa soti. Isi anba w soti? Wi. Ou pa gen lòt moun apre mwen? Non, m pa gen lòt moun. Ou serye? Wi, m serye. M pa kwè. Serye, m pa Ou si? Wi. Kòm ou di, m pa kwè la, kote w pral la? E, m pa t konn si m te soti lakay mwen prale, wi. Lakay ou prale, ou si? Wi. Se byen sa, wi. Wi. E ou menm, ou pa gen mennaj? Non, mwen pa gen, non. Ou serye? Wi, mwen serye. Ok, pi gwo bèl moun. Non, mwen fè bèl moun nan pa bon. Ah. M ta swete sa pou ou. Ou menm tou, m ta swete sa. Wi, m pa konprann, m pa konprann, m pa konprann, bebe, m pa konprann. Non, bon, m wè w kanpe devan nèg yon konvèsasyon ki konvèsasyon sa ye? Alò, m t ap pase epi li wè m, li mande, y ap mande m enfòmasyon. Enfòmasyon? Wi. Bon, sa kounye a la sot di m apre m pa di ankò. M pa pale avè w non, kite m pale, m pa pale avè w non. Fin pale. Enfòmasyon de kisa? De kisa? Pou kiyès ou t ap mande m? Lè mande m pou yon moun nan zòn nan, epi l ap mande m, se sa l t ap mande m. Ap joure la nou kanpe de bwa kwaze, ou t ap mande pou moun nan zòn nan. Men ou w ap kenbe mwen silvouplè di m ke manmi ou t ap tann ou lakay ou ta prale. Pandan m t ap pale epi l te wè m. Bon, m pa sipoze jwenn ou la bebe. E vre. Non. Ebyen se yon enfòmasyon l t ap mande. Enfòmasyon ki kote enfòmasyon sa te ye? Bon, kounya la, kounya la w ap twonpe m, ou di, tandiske ou di m ou pa gen kenn moun. Baz, kòman l ap twonpe w la? Èske se madanm ou? Sa misye ap di konsa menm? Yo, m ap pale avè w baz, m ap pale avè w. Sa w ap fè la menm? Se pandan mwen y ap diskite, yon enfòmasyon l t ap mande m epi yo vin parèt la y ap diskite avèk mwen. Ale? Wi, mwen fini. Konnen m pot zam se pou m pote l. Mwen se t ap twonpe nou.